Bonswa tout fanatik Sirius yo, kòman nou ye? E jodi an la n ka remake m gon ti bwat nan men m. Se yon ti bwat m kenbe tankou yon ti bebe. E m konnen anpil nan nou la, kesyon n ap poze se kisa k nan ti bwat sa? Ok, kisa k ladan l? Èske Sirius konn sa k ladan l? Se yon ti bwat mwen jwenn. Se yon ti bwat mwen jwenn men. Nan tèt mwen m espere ke l ap gon bagay ki ka itil Tius, Tius pa kite l atè. Ok, avan menm m ale pi lwen, m ap remèsye yon gwo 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 bout tonton madanm, ki se madam Yola, e ki kontribiye anpil nan ti bwat sa nou wè k nan men m jodi an. Pase si se pa t li, petèt, m pa kwè m t ap janm gen vizyon pou m ka arive al chèche ti bwat sa a kote ke l te ye an. Paske kisa m ka di nou? Nan lavi ou dwe rekonesan. Ou pa gen dwa bliye moun ki fè pou ou, moun ki ede w. Paske yon moun ou dwe gen volonte. Men gen kèk bagay pou reyalize l, w ap bezwen yon sipò kanmenm. Ok. Bon, kòm m panse nou pa ka tann la pou nou wè sa k nan ti bwat lan. E m pral wè kòman m te ka ouvri ti bwat lan pou petèt pou m wè sa k ladan l. Ok. Ti bwat, ti bwat, ti bwat. Kèt kote m pral ouvri ti bwat sa la. Ok, mwen prale la. Gen, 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 gen. Ok. A bon. Yon papye la. Papye a fè kè m kontan. Ti bwat sa sanble se yon ti bwat m t ap chèche. Ok, n ap gade la, n ap wè imaj sa. Bon, petèt gen anpil moun ki pa nan mouvman e ki ka etranj de li. Ok, bwat sa, nou itilize li, se pou moun ki bay masaj. Kòm m panse nou te konnen sa deja. Nou te konnen mwen se yon jèn ki aprann bay masaj. Ebyen se rezon sa ki fè m al chèche ti bwat sa kote l ye an, kote l te ye an. Paske se yon ti bwat ki pral ede m anpil alavni. E ede m nan tou, m ap bezwen sipò nou. M ap bezwen sipò chak grenn moun ki di l se zanmi m, oudimwens ki di l se fanatik Tius. Paske kisa l ye? Mwen menm sèlman m p ap ka fè travay lan. Pou m ta di pou kont mwen, m pral gen yon kantite moun ki pral swiv mwen, oudimwens yon kantite pasyan. Se travay nou tout, se chak grenn kolòn mwen yo. Sa ka rive w ka pa gen kòb pou ban mwen. Men w jis pale yon moun de mwen e m pral met kontak lan tou. Ou jis fè yon moun wè videyo an, epi lè l rive sou mwen, la ou deja yon moun ki kontribiye nan travay mwen, nan sa m pral fè an, nan avansman m. Paske kisa l ye, nou konnen nou fèt nan yon peyi, nou sot nan yon peyi, mèt di, se sanse tout koukouj klere pou je w. Paske antanke jèn, si tout fwa nou pral di se yon moun ki pral pran nou, atè an ki pral pase avè nou, mèt di nou eseye repanse bagay yo. Paske souvan w ap wè moun de nos jours ki gen plis viziblite, moun lè l pale, moun ka tande l, se pa nou menm ki nan klas, bon m mèt di nan klas pòv lan, oudimwens nan klas ki pi ba a, se pa nou menm yo wè, se pa nou menm yo pral bay mikwo yo nou, mikwo yo. Paske yo menm yo toujou se moun ki deja rive, deja ap chèche. So se nou menm pou t met tèt nou ansanm, eseye konn ki kote n ap pase tan nou. Paske tan w pèdi nan vi sa, pa gen oken oken kote ankò w ap ka rekipere l. Se sa fè m toujou ankouraje yon jèn, tout sa w wè k ap fèt lan, kit li te plezi, whatever sa l te ye a, l p ap fini. Paske yon moun, yon atis, se lè w gen nan men w. E m sonje yon zanmi m te di m sa. Li di m, Maestro w jèn. Jodi an la w ka wè w ap fè foli dèyè fi oudimwens nan banbòch. Men yon vrè atis lan se moun ki gen nan men nan. Paske imedyatman ou gen nan men w, lè sa, ou pa pral nan chèche. W ap wè gen kèk bagay, lè w pa t genyen an, ou t ap gaspiye tan w pou jwenn yo, imedyatman w ap fonksyone, se yo menm k ap rive sou ou. Sa fè m di yon jèn, ann eseye plis kwè nan travay. Mwen pa di sa m gen la a, li pral ede m rive, li pral ede m rich. Non, pa panse l konsa. Ou ka toujou aprann divès bagay, epi w wè vi an pa osi fasil pou ou. Men de tout fason, ann eseye kenbe yon bagay. Ann eseye gen yon fizi nan men nou pou nou goumen a lavi an. Mwen p ap rete anpil. So, se sa m te vle di nou. E ou menm ki jèn, w ap viv, si w la toujou, se ke Bondye gen yon plan pou ou. Men an menm tan tou, Bondye di w, moun ki frape l ap ouvè. Si w pa frape, li p ap ouvri. Wi, rezo sosyo yo, ou distrè w sou li, men w ka fòme tèt ou. Ou ka aprann yon pakèt bagay sou li. Ann eseye itilize tan nou nan bon kondisyon, epi pi devan, lè laj kòmanse antre, pou n pa di nou regrèt nou te gaspiye jenès nou, nou te pase jenès nou mal. Lavi w se yon machin, ou se sèl chofè l aprè Bondye. Se ou menm k ap ba l direksyon. Majorite moun ou wè ki nan bak la, moun sa yo, se aksidan y ap tann. Lè m di w moun ki nan bak la, kidonk, se pa mal de moun ou wè ki dèyè do w, ki toujou ap bwè manje a ansanm avè w. Men yo toujou espere ke tout jounen fòk ou ta chita nan baz kleren an. Fòk ou ta ap jwe domino toutan. Se ou menm pou t souke kò w antanke jèn. E m ap di mèsi a chak grenn moun ki t ap gade videyo a. E m ap tann sipò w selon jan w kapab. Kanta pou mwen menm, m ale, n ap rewè. Dakò? Bye.